Hello hello guys, m espere nou anfòm e m ap di nou byenveni sou chanèl la. So jodi a nou pral prepare nou avè m pou nou al reprezante Ayiti nan jounen kiltirèl yo ap fè nan travay la. Si ou gade dènye videyo m nan kote m fè griyo avèk pikliz, m al reprezante Ayiti an, w ap konnen de kisa m ap pale. So nan videyo jodi a mwen vin montre nou kisa mwen te mete sou mwen pou mwen al reprezante Ayiti an. So premyèman, depi nan aswè lè m fin fè manje, m mete medam yo dòmi tout bagay, mwen ranje cheve m, mwen penyen cheve m, pa cheve sa, on perik. Mwen ranje perik mwen, mwen mete la paske m konnen m pa t ap gen tan nan maten pou m fè sa, epi mwen ranje zong mwen tou, like, you know, pou ale matche rad mwen pral mete a. Epi nan maten mwen annik leve, m al depoze medam yo lekòl. Epi ant al depoze medam yo lekòl e tounen lakay pou m al travay, m gen sèlman 30 minit. Donk 30 minit la se te sèlman pou m te fè makiyaj mwen. So mwen tou mete rad sou mwen pou m al depoze medam yo lekòl tout bagay, epi m konnen m ap annik rantre, m fè mekòp la epi m resòti ankò. Donk efektivman se sa mwen fè, mwen rantre, mwen fè mekòp la. Mwen pa t vle yon bagay twò surcharge, byen ke mwen fè yon full makeup, men m pa t vle yon bagay twò surcharge paske surcharge, twò surcharge, paske m pa t ap gen tan, epi ankò m gentan gen yon plim je byen long, so m pa t vle, epi m pral nan monte desann, epi pou di m pral chita yon sèl kote, tout bagay sa yo. So m te vle vrèman yon bagay mwen santi m alèz ansanm avè l, men ki kanmenm, you know, pop off. So, vwala mwen fè makeup mwen kòm, pa kòm dabitid m pa konn fè like full makeup sa chak jou. So mwen fè makeup la pou li a matche rad ki sou mwen an, epi vwala mete bèl ti fa wouj mwen. Anfèt, fa wouj se pa yon bagay mwen renmen mete, m pa konnen li, m twouve li atire twòp atansyon, byen ke li fè m byen, don't get me wrong, li fè m byen, men m twouve li atire twòp atansyon, so m pa mete l souvan, men pou okazyon an, m te oblije. Epi vwala, mwen mete cheve, mwen mete akseswa m, zanno, braslè, tout bagay sa yo. Epi, le top du top, mon drapeau. Jan m ta pral fè reprezante Ayiti san m pa gen yon drapo Ayiti. E drapo sa vrèman, se te la star de la journée. Nou pral wè sa nan pwochen videyo a kote m ap montre nou show a, men vrèman se te la star de la journée. So mwen pran l, paske m pa t vrèman gen mwayen pou m mete l lòt jan, paske se te yon gwo drapo. So mwen mare tèt mwen ansanm avè l. Epi mwen fè an sòt ke palmis lan byen parèt e ke wouj lan byen parèt. Vwala. You know, epi m ap teste souri men tou pou m wè kòman m ap ye, epi vwala, vwala le look final. Epi, fun fact, lè m rive nan travay la, kòm klas pa m nan se kilti ispanik la li t ap reprezante, tout moun panse ke mwen abiye en honneur de Celia Cruz. Celia Cruz se yon chantez m renmen anpil, anpil, men franchman lè m t ap abiye a, m vrèman pa t panse avè l. M vrèman pa t panse avè l, m jis pran yon look, you know, lokal, ki reprezante m, ki reprezante Ayiti e tou, men m vrèman pa t panse avèk Celia Cruz lè m t ap abiye a. Pa kont, lè m rive nan travay la, puiske klas pa m nan se kilti ispanik la, tout moun nan klas mwen se dominikèn, dominiken. M gen sèlman yon amerikèn nan klas la avèk yon dominikèn ki mixed koreyèn. Aprè, mwen menm sèl mwen menm ki nou, ki ayisyèn. You know? So, vwala, men Celia Cruz. Men moun m ap pale a. Se vre, mwen sanble avè l, se lè yo fin di m sa, epi m ap reflechi, m di, kèt, se vre. So, yeah. So, pandan show la, m te fè tout sa m kapab pou m chanje naratif la, pou m te montre klèman ke se Ayiti mwen reprezante. And this is my bestie, my work bestie. Not bestie, bestie, but nan travay la, se li menm ki bestie m, epi vwala, n ap fè ti tripotay nou sou nurse yo ki ede nou prepare tout sal la pou show la, epi yo pa ka rete nan show la malerezman. Epi y ap di kòman yo regrèt, yo ta byen renmen viv sa, tout bagay sa yo. Bon, brèf, nou, vwala, nou prepare tout sal la, nou mete tout bagay. Anfèt, pa tout sal la, nou fè sa nou kapab paske chak klas prepare ti bout, ti espas yo ba ou pou prezante travay timoun yo fè, tout bagay sa yo. Epi vwala espas pa nou an ki, klas pa nou an se klas jòn, yellow room, so nou prepare bò klas jòn nan, epi vwala tout sal la ki prepare, gen blue room, green room, epi peach room. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon pou nou ka wè kòman show la te pase, ke kòman mwen menm mwen te arive reprezante Ayiti malgre tout. Sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.